Bonjou, bonswa tout moun, mwen se Isaac Leo, anpil moun konnen mwen se militan sosyal e m se etidyan tou. Pou milite pou ede moun chanje kondisyon de vi yo. Paske, e anpil moun pa konprann kisa pou yo fè, anpil moun pa konprann tou, se yo menm ki responsab vi yo, se yo menm ki pou chanje vi yo. E tou, m la pou m milite pou chanje kominote kote m ap viv lan e ede moun chanje kominote e kote y ap viv la. Paske se sèl nou menm ki responsab jan n ap viv la avèk kominote ke n ap viv la. Jodi a, anpil moun pa konprann poukisa yè mwen te di mwen pa fyè pou m di bòn fèt lendepandans. Gen moun ki te ekri m, nou te fè deba sou sa, plizyè moun, epi yo di m fèt lendepandans se an memwa, di bòn fèt lendepandans se an memwa zansèt nou yo ki te goumen pou nou. E mwen menm, jan m te di l la, m pa fyè pou m di bòn fèt lendepandans, paske vil la sal. Lè m di vil, se Gonayiv avèk kapital la. Men nou tout konnen an reyalite se tout peyi a ki sal. E kòman konprann prezidan, antre gimè, Jovenel Moïse pa menm ka deplase soti Pòtoprens pou ale Gonayiv? Kòman n konprann sa? N ap viv nan yon planèt ki envivab, se sèlman nou menm ki ladan l. Sa vle di nou dwe fè plis efò nou menm ke tout lòt moun ki egziste nan mond lan. M vle n konprann, zansèt yo mouri deja. Yo te goumen vre, yo fè anpil batay, men yo pa egziste ankò. Se nou menm ki pou pran responsabilite nou, se nou menm ki pou pran e an chaj peyi a. Nou dwe viv pou nou menm ankò ak pitit nou ak pitit pitit nou. Men n pa dwe ap aji ankò pou zansèt, moun ki mouri deja. Mwen menm m pa kwè nan moun ki mouri deja. Depi w mouri, ou fini. Sètadi, tout enpòtans yon moun genyen se pandan l vivan, pandan l ap goumen. Ebyen, se rezon sa ki fè mwen menm, mwen p ap di bòn fèt lendepandans, paske m pa fyè. Nou dwe goumen pou n chanje jan sa ye a. E fòk nou fè l, paske se nou menm ki koz, se nou menm ki responsab. Dezyèm bagay se joyeux année 2020. Heureuse année 2020. E mwen pa t di l konsa mwen menm, mwen te di bon konba. Poukisa? Paske Bon konba andeyò de bòn ane ki ladan l lan, li mache avèk objektif ki se batay. Batay pou reyalize rèv ou, batay pou reyalize sa ou te panse y, sa ou genyen kòm objektif, sa ou vle reyalize, sa ou genyen nan may ou, sa ou te vize. Ebyen, bòn ane se pa sa k pral fè w, di w bòn ane se pa sa k pral fè w pase yon bòn ane vrèman. Mwen ka plede di w bòn ane, bòn ane men ki pa vrèman itil ou yon bagay, paske si ou menm an swa, ou pa gen objektif, ou pa gen plan, ou pa reve vrèman pase yon bòn ane, poukisa? Rèv ou genyen yo, fòk ou mete yo sou papye, fòk ou planifye yo, epi pou poze aksyon pou reyalize yo. Ebyen, se sa mwen vle nou konprann, se sa m te vle fè pase lè m di yon moun bon konba olye pou m di yon bòn ane. Nou dwe konprann, se nou menm ki responsab vi nou. Pandan 2019 la, m fè yon eksperyans ke nou tout fè, kote nou pèdi plis pase 16 semèn. Sètadi, gen yon ansanm bagay ke m pa reyalize, keseswa pèsonèl ou dimwens an gwoup. E mwen vin konprann mwen se prensipal responsab. Poukisa? M pa dwe gen eskiz pou m reyalize yon pwojè. Pa dwe gen okenn eskiz. Sètadi, se paske mwen menm, mwen te manke motive. Se paske m pa t poze aksyon. Se paske mwen pa t riske ase. Pou rezon sa, mwen vle korije sa pandan lane 2020 an. E m vle w konsa tou. M ka di bòn ane a yon moun ki deja gen pwojè 2020 li yo sou papye. Li menm li gentan fè yon bon pa, menm jan avèk mwen. E mwen menm mwen gentan kòmanse konn pale avèk moun, ou di mwen fè de reyinyon sou pwojè ke nou genyen pou 2020. Sa vle di, panse pozitif se bon, avoir des objectifs se bon, se trè bon, men fò w mache yo avèk aksyon, sinon y ap toujou rete yon rèv. Y ap toujou yon swè ke w fè tèt ou, menm jan tout moun fè l chak ane pou ou. Ebyen, mwen vle nou tout konprann, chanjman peyi a ap soti nan chanjman pwòp tèt nou avan. Lè nou chanje vi nou, ebyen, lè sa a peyi a, kominote w ap viv la ap chanje, peyi a ap chanje. Mwen vin konprann devlopman peyi a ap soti nan devlopman pèsonèl avan. Se pou rezon sa, nou pral kontinye batay. Fè sa nou konn abitye fè yo. E zanmi nan Kosita yo. Ane a Kosita gen anpil pwojè l pa reyalize. Li te gen chans fè sèlman 2 pwojè nan tout pwojè ke nou te gen pou n fè yo. Ebyen, nou konprann se nou menm nan komite Kosita ki responsab. Mwen menm pèsonèlman, m konsyan de sa. Ebyen, nou pral travay nan MPE pou tout pwojè nou yo reyalize. E se rezon sa ki fè nan MPE nou vini avèk yon nouvo pwojè, yon nouvo pwogram alò pou ede moun yo konprann, pou ede moun yo ap pran vi yo o serye. Pou travay, pou fè e motive yo. Pou yo gen objektif e pou yo travay selon objektif yo avèk plan yo, selon pou yo viv vi ke yo reve viv la. Mèsi tout moun, se toujou yon plezi pou m pale avèk nou. Mwen fè ti videyo sa jis pou m te ankouraje nou a fikse objektif nou e fè des aksyon pou nou reyalize yo. Ebyen lè sa n ap pase yon bon lane. 2 janvye 2020, n ap fyè ke nou te pase yon ane 2020. 2 janvye 2021, n ap fyè pou nou e reflechi ankò, travay ankò sou pwojè ane nou yo. E ajoute sa n dwe ajoute sou pwojè ke n genyen sou 5 an, sou 10 an. Mèsi tout moun, m espere nou aji, fè aksyon. Se panse pozitif, reflechi pozitif, gen plan epi aksyon. Lè sa n ap pase yon bon ane. Merci beaucoup.